Ok. Nòmalman, m panse sijè sa a se yon sijè ki vrèman enpòtan. E se sa k fè m ap chache yon tan jodi a, jodi a se 17 janvye 2026, samdi, pou mwen fè yon live. E nan live la, m ape eseye fè yon ti pale, fè yon editoryal nan live la sou sitiyasyon sa a. Se ke depite Berny Jacques ki nan Florid, li vini avèk yon pwopozisyon de lwa, kote ke nan pwopozisyon de lwa sa, si yo ta vin pase li, monchè, li t ap vrèman difisil pou anpil moun k ap viv nan eta Florid. Donk, m a vrèman vini pita, m a elaji sijè a, m a devlope l nan sans pa mwen, nan sans mwen menm mwen wè li, paske fanmi li te rantre isi an 1994, menm lè mwen menm mwen te rantre isi. Misye te genyen, 94, li te gen 6 an oubyen 7 an. M te rantre avèk timoun ki te gen nan laj sa a, an 1994 la. E n a gade ki wout fanmi pa l te pran e ki wout mwen menm mwen pran. E an jeneral, se pa mwen menm m pral pale de mwen menm, men an jeneral pou nou gade nou menm, kòman moun nan kominote yo ki fè vye wout, kòman sa kapab yon pwoblèm pou nou menm, pou pòch nou, pou lavi nou, pou fanmi nou k ap viv Ozetazini, espesyalman nan kontèks sa a nan Florid. M ap vin pita, m a pale de sa, m a pale plis avèk nou. Ke Bondye beni chak grenn nan nou.